Bonjou, bonswa, medam e mesye, tou depan de lè ke ou pral gade videyo sa, nou salye w trè fò dan le non de Jezi. Se toujou de menm, chanèl moman, chanèl tout peyi a, Pitolyan Belizaire Officiel. Jodi a nou fè videyo sa pou nou kapab pote kèlke repons a kèlke fanatik ki te kite kòmantè yo pou mande nou, ke yo pa konprann videyo a, gen sa k te mande èske se pwofèt nou ye, oubyen sa k mande si se doktè nou ye, kòman nou fè di moun ki pran piki an pral mouri, kòman nou fè di 666 lan rive, yon pakèt bagay. Ebyen, jodi a, nou vini pou n kapab reponn 9 kesyon sa yo. Gen plizyè moun ki kòmante wi, men 9 moun sa yo, yo mande plis eksplikasyon, se pou yo nou vini avèk videyo sa. E nou pral eksplike w tou, petèt ou ka pa konn kisa kowona a ye, oubyen ou pa konn piki an poukisa yo ba ou l tou, nou pral detaye an gwo an pou n eksplike w poukisa yo bay piki an e ki jan de moun ki sipoze pran piki an. N ap pran ti poz, n ap tounen tousuit. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab. Nou retounen, nou retounen pou n kapab pataje, dyaloge avèk chak zanmi nou ki te fè n favè pou te kapab kite yon mesaj tèks pou nou, oubyen te kapab di yon kòmantè de preferans anba videyo an, pou te di nou yo pa konprann sa nou di nan videyo an, men yo ta vle yon lòt videyo oubyen yo ta vle plis eksplikasyon. Nou santi nou kontan, ke Bondye beni w, ke Bondye kontinye beni w. Epi jodi an, nou pral fè w repons de tout videyo. Avan n fè repons e avan ke nou pale avèk moun yo, ban nou fè yon ti kal eksplike w de kowonaviris epi de piki ke y ap bay moun sèjousi la. Kowonaviris soti nan peyi an Chin, daprè sa yo fè nou konprann, an desanm 2020, je crois, an desanm 2019 ou 2020, kowonaviris ap fè pale de li nan mond lan. E 19 mas, 19 mas 2020, se lè sa yo pral pran tout bon pi gwo inisyativ pou yo bloke tout vòl, pou yo bloke tout antrepriz pou enpeche viris la pataje plis nan mond lan. De desanm 2000, mas 2021, ou kapab konprann, viris lan jiskaprezan ap fè dè milye de mò partou dan lemond. Ebyen, Lachin te fè konnen ke l te jwenn yon piki, se pa l, yo fè m konprann Laswis ankò te jwenn pa l, chak kote Etazini jwenn pa l, Lafrans, chak moun fè yon envansyon pou yo jwenn remèd pou kowonaviris. Men, tout sa yo eseye pa gen youn ki janm mache, men jiskaprezan y ap eseye avèk sa ke yo genyen. Ebyen, piki an kisa l ye? E poukisa yo ba w piki an? Yo ba ou piki an pou yo kapab enpeche w pran kowonaviris, se sa ke w panse. Oubyen pou w al pran piki an, se pou w pa mouri. M dakò avè w tou, paske mouri pa dwe. Men, piki an, yo ba w yon premye piki, epi yo ba w yon dezyèm. Premye piki yo ba ou an, se kowona menm. Se viris sa menm yo mete nan kò w, premye piki yo ba ou an. Premye piki yo ba ou an, se kowona a oubyen se viris lan yo mete nan san w. Ann pran le ka yon moun ki gen yon pwoblèm nan poumon. Yon moun ki gen pwoblèm nan kè pandan l pa janm al konsilte doktè. Yon moun ki gen tansyon l wo oubyen tansyon l ba anpil. Oubyen yon moun ki gen defans li ba. San teni kont ki pa al wè doktè ki rive pran piki sa. Si moun sa pa mouri sou lechan, men apre kèlke jou ou semèn moun sa pa ka pa mouri. Paske premye dòz piki yo ba ou an li trè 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 fò. Premye dòz piki yo ba ou an se kowona nou di w yo mete nan san w. Ou mèt al fè rechèch, mande enfòmasyon w ap konprann. Mwen menm, jiskaprezan m pa pran piki an, se pa paske m pè. E non plis m pa di ke m pap pran. Men pou ki rezon mwen menm m ap fè tèt di, m pa gen pwoblèm si dominiken di bon se la m ap viv, yo mande pou m al lakay mwen paske m pa vle pran piki an. I don't know, m pa gen pwoblèm pou sa. Poukisa Bondye pwoteje m De desanm 2020 rive 19 mas 2020, yo vin fèmen tout peyi. Bondye, m fwote avèk moun ki gen kowonaviris, m pale avèk moun ki gen kowonaviris. Senyè a pa kite l mete m kouche pou al lopital menm jan avèk lòt moun yo. Petèt m ka gen l nan san m. M ka gen l pou m pataje avèk yon lòt moun, men l ka pa ka fè efè sou mwen. Men poukisa si Bondye pwoteje m konsa ke viris lan l pa kite l fè efè sou mwen, kounye a m pral kite yo mete l nan san m? Pandan w pran premye dòz la, se aprè yon mwa yo pral ba w dezyèm dòz la, oubyen aprè 15, 22 jou. Paske m poko pran l m pa konnen. Ou pa konn nenpòt ti bagay dòz sa jwenn anndan w ki pa nòmal l ap lage w atè. Bon, sitou pou moun ki bwè sèlvès anpil yo. E m ta pran yon ka konsa yon nèg ki fin pran premye dòz li epi l lage nan bwè sèlvès. Sou lechan l mouri. Epi m gen yon lòt sèvant ki t ap eksplike m ankò, yon jèn gason, gen lè ki te gen viris la nan san l ki pa konnen. Epi l al pran dezyè, l al pran premye dòz lan. Yo pa konsilte l anyen, aprè yon semèn, li mouri. Li pa tann dezyèm dòz la. Anpil moun gentan mouri nan domèn piki sa. Pou ki rezon? Se yon erè ministè sante piblik fè. Chak moun yo ta yo vle bay piki san, yo ta sipoze konsilte moun san. Pou yo wè kòman defans moun oubyen kòman sistèm moun sa ye, èske globil wouj oubyen globil blan yo pa gen pwoblèm, èske defans moun nan nòmal. Men sèlman sa ministè wè, se bay piki pou enpeche kowonaviris, bay piki, bay piki, yo pa gen pwoblèm si moun mouri. E gen moun ki di se 666 li ye. Mwen menm m pa di sa. Nan videyo a, se yon kesyon m poze a fanatik yo, m di èske tout moun ki pran piki an pral mouri tout bon vre? Oubyen èske 666 lan li rive? Se yon kesyon ke m poze, mwen pa di moun ki pran piki an pral mouri silteplè. Se pa sa ke m di, m pa yon pwofèt. Gen moun ki mande m èske m se yon pwofèt, gen moun ki mande èske m se yon doktè. M pa yonn nan yo. M yon senp sèvitè Bondye, m bay tèt mwen kòm misyon pou m kreye paj YouTube sa, pou m bay enfòmasyon, epi m bay fòmasyon, epi m bay kèlke konsèy. M te kanpe nan domèn enfòmasyon an. Poukisa? Tout sa mwen k ap pase atravè mond lan, se son dè nouvèl chokan, m santi kè m pa pèmèt mwen pou m pale de yo, m jis rete sou domèn fòmasyon epi konsèy. Men, jan ke mwen anpil zanmi m, konpayèl mwen ap fè tèt cho pou piki an, mwen te santi Bondye mete sou kè m, m pa t ka rete endiferan pou m pa t pale sou piki an. Mezanmi, piga n kontinye kite kòmantè pou nou di Belizè di moun ki pran piki pral mouri, 666 la rive vre. Lè pou l rive an, legliz p ap la ankò. Lè sa tout bagay sa yo ap gen pouvwa pou yo fè sa yo vle. Men toutotan Sentespri la, gen kèk bagay ki p ap ka fèt. Mezanmi nou pral prezante w 9 kòmantè, 9 kòmantè moun yo te kite pou nou. Yo te poze nou kesyon sa yo, nou pral reponn moun sa yo malgre nou gentan fin reponn li deja, men nou pral prezante w moun ki te kite kòmantè yo ki rann ke nou fè dezyèm videyo sa. Premye kòmantè m te resevwa se te de Luis Carlos. Li di gwo bout youtoubè, videyo sa bay pwoblèm wi, mwen manke konprann li. Ebyen w ap konprann dezyèm videyo a. Dezyèm kòmantè se Osé Fortune ki di, anpil respè pou ou ofisyèl la, kenbe la. Videyo, Èske ou se yon pwofèt oubyen doktè paske ou di tout moun ki pran piki a ap mouri? Se pa sa nou di frè m, nou pa di moun ki pran piki ap mouri non, nou jis poze yon kesyon. Ok frè m. Nou gen lòt moun ankò ki te poze kesyon, se Kalina Sanchez ki di ofisyèl la, mwen renmen travay la wi, men kòman tout moun ki pran vaksen an ap mouri? Kote 666 ye la sèvitè pa m? Anpil prekosyon. Wi nou pran anpil prekosyon frè m, nou di l nou pa di 666 lan rive, se jis yon kesyon ke nou poze. Nou gen Hollywood Josimène ki di, Mak de la bèt la kòman l ap vini menm? Bondye beni w frè m nan. Mwen manke konprann videyo a, yon lòt souple. Mak de la bèt lan, labib gentan eksplike kòman l ap vini. Nou menm, nou pa pale de mak de la bèt la, nou jis poze yon kesyon, nou mande èske 666 lan rive vre? Nou gen Kalanri Elize ki di, Vitolien Belizaire Officiel, ou se yon sèvitè Bondye. Konprann byen sa w ap di pou w pa wont apre ok. Mèsi frè m, mèsi zanmi m, nou espere ke si se volonte Bondye pou n wont, n ap wont, men se pou sa n ap prezante, nou p ap wont paske nou toujou pran san nou, pran tan nou pou n fè yon preparasyon e pou n pa di sa ke nou pa konnen. Pou n pa di sa ke nou pa konnen. Nou toujou chèche enfòmasyon ke nou si de li avan pou n pataje l sou chanèl sa. Paske se sa ki pèmèt nan yon ti tan chanèl la prezante, li gentan fè valè tèt li. Nou pa pral moute tèt nou di nou pi bon pase lòt yo non. Paske nou tout pa fè menm travay. Men chanèl la fè valè tèt li. Jean Jacques di, Sèvitè, èske ou konprann byen sa ou di an? Kòman tout moun ki pran piki ap mouri? Nou pa di moun ki pran piki ap mouri frè m, nou jis poze yon kesyon, w ap wè nan finisman an gen yon pwen dentèwogasyon, se yon kesyon ke nou poze. Andrea Santo, Men mwen manke konprann tit videyo a, tanpri ede m Bondye ap beni w. Andrea, se sa jan nou di l lan, se kesyon an nou poze. Se kesyon an nou poze, nou mande èske moun ki pran piki a ap mouri? Epi n mande èske 666 la rive vre? Se tit videyo a. Epi nou gen Repreziswa Foot ki di, Bondye beni w ofisyèl la, mwen toujou ap swiv ou men videyo sa mwen manke konprann li. Nou toujou di sa pa koupe videyo nou yo nan wout, gade videyo a de kòmansman jiska finisman. Depi w gade yon pati ou pa gade rès la w ap manke konprann sa ki detaye anndan videyo a. Epi n ap pran dènye kòmantè ki se Jules Gracia ki di, Frè Belizaire anpil respè pou videyo a. Men mwen manke konprann sans pawòl yo yon lòt videyo. Mèsi Jilmis. Nou te di l nan videyo an, pa fè anyen pou fè moun wè. Pa al pran piki an pou latèt yon travay. Si kò w pa ba w pou pran l, pa pran l. Men si w santi anndan w ba w pou pran l, pran l. Paske, tan pou al fè yon bagay se pou latèt yon travay, demen w kapab regrèt. Mye vo ke ou pa pran piki an. Men nou pa di pès moun ki pran piki pral mouri. E nou pa di se 666 lan ki rive tout bon vre, se yon kesyon nou poze avèk fanatik nou yo. Mezanmi gade videyo an konplè, pa koupe l pou nou kapab konprann tout sa ki nou di. Se te tout enfòmasyon sa yo nou te gen pou n te pote pou ou, n ap mande w kenbe rèd pa moli. Jezi ap vini to ou ta, kit ou asèpte l kit ou pa asèpte l, l ap vini. Sèl konsèy nou kapab ba ou, se mete yon ti moso Jezi nan pòch ou. Lè moman an va rive, ou p ap regrèt. Menm jan avèk de nèg ki t ap fè yon vwayaj, yo rive nan wout, yo wè yon pil sab. Epi nan pil sab la, gen yon pankat ki make, Pran, w ap regrèt. Pa pran, w ap regrèt. Epi gen youn nan nèg yo ki di, A m pa pran. Gen youn ki di, Bon, tan m regrèt nèt, kite m pran yon ti ponyen. Li pran yon men sab, li mete nan pòch li, yo kontinye fè wout lan. Okou de la wout, y ap mache, y ap mache, y ap mache, lè yo rive nan wout, pi devan nèg la santi pòch li vin pi lou pase jan l te ye a. Lè l foure men nan pòch li, li wè tout grenn sab yo tounen lò. A, lòt nèg la di, si m te konnen m te pran. Moun ki te pran an di, si m konnen m te pran plis. Ebyen, se sa k vle di w mete yon ti moso Jezi nan pòch ou, pi devan pou w pa regrèt. Si w pa pran menm, w ap regrèt. Men si w gen ti kal ladan, w ap anvi pran pi plis toujou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Tchaw tchaw, tchenbe rèd, pa moli.